Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite, paske se li ki Bondye a. Konsa maten an, mwen salye tout frè m avèk sè m yo k ap viv nan diferan sektè, kominote, peyi, andwa, lokalite kote w ap viv la, mwen salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Li fè 4 è avèk 27 minit, se lè sa a Seyè a ban m opòtinite m ka pase nan prezans ou pou nou pataje lapawòl Bondye ansanm. Frè m avèk sè m yo, ou menm ki pral koute pawòl la, lè w fin tande li, ou konprann li, ou pran sans li, ou ka pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi, yon kanmarad, tout moun ki pwòch ou, moun ki sou kontak ou, ou ka pataje lapawòl la ansanm avèk yo. E konsa tou, ou ka bay yon kòmantè, yon sijepsyon, ou ka poze yon kesyon, ou ka di a kenpòt sa ki vin nan lide ou an, kenpòt sa ou konprann, l ap rete nou trè byen. Frè m avèk sè m yo, nou konnen ke n ap travay sou yon tèm, tèm n ap travay sou li a, se kote n ap pale sou abominasyon. E mo abominasyon an, nou gentan konnen ki sa l ye, sètadi ke m pa bezwen pran e anplis detay ansanm avèk nou sou sa. Men maten an, nou pral fè yon ti pale nan liv Ezayi, Ezayi 66, n ap kòmanse nan vèsè 3 a kontinye nan lòt vèsè toujou, pou nou ka wè ki sa li di. Mwen gentan di nou, se Ezayi 66, vèsè 3 a kontinye nan lòt vèsè toujou, se la ke nou pral fè yon ti pale. An nou koute byen pou nou tande ki sa nan liv nou sot di w la, ki sa li di. Pèp la fè sa yo pito. Pèp la fè sa yo pito. Yo touye bèf pou mwen jodi, denmen yo touye moun pou zidòl yo. Koute byen sa Labib fè konnen. Labib la fè konnen ke pèp la yo menm, yo fè sa yo vle. Wè, sa di jodi a, yo ka touye, e yo ka touye bèf pou zidòl, pou ofri bay zidòl yo, epi tou yo ofri e ti mouton an pou yo touye e pou mwen e jodi a. Sètadi ke yo gen dwa wè jodi a, paske pèp la yo menm, yo fè sa yo vle, yo pa fè sa dirèkteman Senyè a di. Sètadi yo gen dwa wè jodi a, yo ap fè manje bay zidòl yo, epi demen si Dye vle, ou tande, e travay yo, se e Bondye yo ap bay ofrann. Sètadi Senyè a gentan fè konnen ke bagay sa li pa akò ladan li, li pa nan volonte l sa pèp la ap fè a. Sètadi frè m avèk sè m yo, sètadi Bondye, nou gentan konnen ke Bondye se yon Bondye ki jalou, se yon Bondye ki pa renmen wè moun ap fè sa ki pa nan volonte li. Alèmoman ke w fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, w ap wè Bondye li menm l ap dozado ansanm avèk ou. Sètadi pa mo sa a, se li menm ki rele abominasyon an. Wè, e sa k wè Bondye li menm l ap pale avèk pèp la, se kote ke l ap di pèp la, wè, li fè konnen ke pèp la fè sa yo pito. Pèp la fè sa yo pito, yo touye bèf pou mwen jodi, denmen yo touye moun pou zidòl yo. Sètadi sa Bondye ap di, yo ofri ti mouton pou yo touye pou mwen jodi. Wè, yo ofri ti mouton pou yo touye pou mwen jodi. Denmen yo kase kou chen pou zidòl. Sètadi bagay konsa, se pou di elas. Wè, se pou di elas, paske jodi a, se mouton yo ap touye bay Senyè a, epi tou, tande denmen si Dye vle, se kou chen yo ap kase pou zidòl yo. Etadi la, etadi pèp la pa konnen dirèkteman kisa yo bezwen, yo pa konnen kisa k ap fè yo plezi. Etadi frè m avèk sè m yo, fòk nou pote anpil, anpil atansyon avèk bagay sa yo. Se lè yon moun pa konnen kisa li gen bezwen, kisa ki ap fè l plezi, sa k ap fè kò l plezi. Se menm jan lè yon moun ap mete bagay sou li, l ap mete rad sou li, li pa genyen yon rad definitif, e li mete sou li, sinon li mete kenpòt rad sou li, paske kò l rele se pou li li ye. Tande moun nan di kenpòt pawòl ak bouch li, paske bouch li rele l se pou li. Men moun nan bliye si genyen yon Bondye ki nan syèl la ki mande pou moun respekte. Wè sa di Bondye sa a mande pou tout moun respekte l. Non sèlman ke ou bezwen respekte Bondye avèk kò w pèsonèl, fizik ou, men kisa k pase ou bezwen respekte Bondye tou avèk vokal ou. Wè sa di ke vokabilè ou dwa respekte Bondye. Ou dwa respekte Bondye nan vokabilè ou, ou dwa respekte Bondye nan kò ou, ou ka respekte Bondye nan mach ou, respekte Bondye nan tout sa ke w ap fè, menm manje ke w ap manje, ou mande pou kapab respekte Bondye. Paske Bondye li menm, li se yon Bondye ki gen anpil, anpil respè, li se yon Bondye ki gen anpil krentif pou nou, paske se paske Bondye gen nou krentif ki fè w wè jous koulye toujou nou kapab ap viv. Etadi frè m avèk sè m yo, e volonte Bondye s on bagay e ki trè ekstraòdinè. Respè pou Bondye s on gwo bagay li ye, paske sa k pase Bondye genyen nou anpil, anpil respè. Sa k fè ke Bondye pa kite kenpòt bagay rive nou. Poukisa l pa kite kenpòt bagay rive nou? Se paske Bondye konnen nou pa kenpòt moun. Wè, nou pa kenpòt moun. E sa k fè ke Bondye li menm, li demontre nou ke nou se yon moun chwazi. Wè, nou se yon moun chwazi, paske li toujou fè nou konnen nan plas kote nou ye a, se pa nou menm ki ta la, men se paske l chwazi nou, se sa k fè nou nan plas sa, paske plas kote nou ye a, se te yon plas yon lòt nasyon li te ye, men Bondye pran plas sa, li ban nou. Li fè konnen, li di konsa, yo ofri ti mouton an pou yo touye, e pou mwen jodi, demen yo kase kouchen pou zidòl. Sètadi ke yo ofri ti mouton pou yo touye bay Senyè a jodi a, epi demen si Dye vle, kisa w tande? Ou tande se kouchen yo ap kase pou yo bay zidòl. Sètadi espesyalman pèp la pa konnen kisa yo vle. Se sa k fè w wè lemonn nan jan ke yo ye a, paske yo pa konnen dirèkteman kisa yo vle. E pèp la pa konnen dirèkteman kisa pou l sèvi. Li pa konnen dirèkteman kiyès ki te delivre l. Yon gwo erè li ye wi, lè w pa konnen ki moun ki te fè yon bagay pou ou, ebyen kisa k pase ou ka rete konsa, w ap derespekte moun nan san ke ou pa konnen. Men si pa egzanp tankou e mwen menm avèk ou te gen konsyans, ebyen kisa k pase si nou te gen konsyans, se sèl Bondye nou ta adore, paske se sèl Bondye ki bay e pwòp pitit li pou kapab sove lavi nou. Frè m avèk sè m yo, an nou adore Bondye, an nou soti nan abominasyon. Wè, an nou soti ladan l. Nou konnen ke li pa fasil. Sot ladan li an pa fasil, men konsa tou, yon moun ki pran desizyon tou, pa gen anyen ki difisil pou ou. Premyè bagay ou bezwen pran, se desizyon ou bezwen pran. A lè moman ke ou pran desizyon, pa gen anyen k ap difisil pou ou. Tout bagay ap trè fasil pou ou, paske ou pran desizyon pou fè yon bagay ki bon. Nou pa konnen konbyen nan ou menm k ap koute mesaj sa maten an ki pral fè yon desizyon, ebyen pou konnen dirèkteman se a Jezi Kris ou ye, epi tout sa ke w ap fè yo, w ap fè bagay ki akò avèk volonte Jezi. Si w gentan avèk Jezi deja, li pa posib, epi kounye a pou ta fin avèk Jezi a, epi apre sa, pou avèk zidòl. Sètadi ke li pa bon. Sètadi la, l ap pale dirèkteman avèk moun ki fo kretyen yo. Wè, gon pakèt moun se fo kretyen yo ye. Gon pakèt moun se fo levanjil yo ye. Wè, gon pakèt moun, se yon pakèt moun ki fo. Moun nan prale dirèkteman lakay Bondye, men se pa sa k ap anpeche l, lè tèt li fè l mal, pou l soti, pou l ale kay lòt bondye yo, pou l ale kay yon satan, pou l al wè ki sa l genyen. Epi moun sa a se yon moun ki prale lakay Bondye. E sa k fè w wè n ap viv nan tout ka sikonstans sa yo, sa k fè n ap viv ladan yo, se paske nou mal e nou mal pran tèt nou, nou mal kondi tèt nou. Wè, la l pale la wi, fè konnen ke y ap touye bèt pou li, epi apre sa w tande, yo pral kase kou chen pou yo bay zidòl. E li la, Bondye, ki sa Bondye fè konnen? Li fè konnen bagay sa yo, yo pa rete li byen. Wè, yo pa rete l byen. Li fè konnen an, yo fè ofrann grenn jaden yo jodi pou mwen, denmen yo fè ofrann san kochon an pou zidòl. Sètadi, wè, jodi a, yo ale, yo pral chache grenn nan jaden pou yo fè ofrann pou Senyè a. Epi, demen, si Dye vle, ou tande, se san kochon yo pral touye pou yo bay zidòl. Sètadi, se sa ki te fè Bondye leve kont pèp nasyon sa a. Sa k te fè Bondye leve kont li. Bondye pa gen anyen pou l wè non li menm. Lè li vle, li pran desizyon pou l efase yon nasyon ki pa tande l, yon moun ki pa tande l, yon moun ki pa obeyi l. Bondye pa gen anyen pou l wè. Frè m avèk sè m yo, se sa k ap soufri lakay nou. Wè, se sa k ap soufri Ayiti. Ayiti, se a di Ayisyen an, se sa yo fè. Wè, Ayisyen an pral legliz, ou menm ou konnen dirèkteman s on moun legliz vre, ou pa ka fè l konfyans, ou pa ka mache ansanm avè l, ou pa ka dòmi ansanm avèk li, ou pa ka pare tèt ou lakay li nan nwit l ap fè dyab manje w, e ou te wè se t on moun ki te nan menm sosyete kretyen an ansanm avèk ou. Wè, sètadi mesaj sa yo s on sètèn de mesaj dirèkteman ki tonbe lakay nou. Wè, ki tonbe lakay nou. Moun nan prale dirèkteman lakay Bondye, men se pa sa ki fè ke li se yon kretyen. E pa sa ki fè ke li se yon moun Bondye. Sètadi se yon moun ki ap balanse de bò. Èske w kwè Bondye li menm, li te ka rete de bra kwaze nan sa, nan bagay sa yo ke nou menm e pèp ayisyen an ap fè a? Non, li pa ka ret de bra kwaze. Sa k fè w wè e tout ka sikonstans sa yo, tout pwoblèm sa yo, tout kalamite sa yo rive nou menm Ayisyen, nou vin pa gen valè lakay nou e nan kenpòt peyi ke nou t ale a, nou pèdi valè. Sa k fè nou pèdi valè? Se paske nou pa byen sèvi Bondye. Angiz nou obeyi Bondye, angiz nou sèvi Bondye byen, nou derespekte Bondye. Paske kenpòt moun k ap fè koulè vye bagay sa yo, se derespektan yo ye. Frè m avèk sè m yo, ann nou retounen paske jous kounye toujou, Bondye ka padone nou. Paske Jezi Kris sa, se padon li ye. Wè, se padon li ye. Depi w konsyan sa w te fè a, li pa t bon, epi kounye a, w ale bò kote Jezi, ou mande l padon, Jezi pa gen anyen l ap fè, li ap padone w. Ann nou retounen al jwenn Jezi, ann nou bese tèt nou devan l, ann nou met ajenou, ann nou mande l padon. Ebyen, Jezi Kris li menm, li kapab padone nou. Nou pa konnen konbyen nan ou menm maten an ki pral mande Jezi Kris padon. Gen anpil defwa, gen bagay lo, ou menm vrèman vre, ou inosan ladan yo, men zansèt ou yo te konn fè l. Wè, akòz zansèt ou yo te konn fè li a, ebyen, li vin tounen yon chik pou ou, sètadi ke sa zansèt ou yo te konn fè a, jodi a, se yo menm. mwen menm avèk ou ap peye. Mwen menm avèk ou ap peye. Sètadi, frè m avèk sè m yo, ann nou kite de adore Satan, ann nou kite adore dyab, paske sa yo s on vye bagay li ye. Bondye pa dakò avèk moun k ap adore Satan, avèk moun k ap adore dyab, paske dyab la li menm, se avili l ap avili w. Wè, sa di ke lakòz twòp Satan, twòp dyab, twòp denmon, twòp baka nou ap adore, jodi a nou pa sanble moun, sinon nou sanble dirèkteman yon fatra. Wè, dyab la fè nou sanble yon fatra, li fè nou sanble yon vye bagay, paske nou mete tèt nou kote nou pa t dwe mete l. Gen anpil defwa, nou menm sa e ki lakay Bondye, men lòt rès la, yo menm, yo ap fè sa ki mal. E sa Jezi di wi, li pale avèk nou la, li fè nou konnen, si nou ap sèvi l dirèk, an nou sèvi li menm sèlman. Wè, lè li rive pi devan, kisa ke li di a? Li di a, yo boule, wè, yo boule lansan pou, yo boule lansan sou lotèl mwen an, pou m pa janm bliye moun ki fè ofrann lan jodi, denmen yo ap fè sèvis pou di Satan mèsi. Wè, y ap boule lansan jodi a, e sa Bondye ap di wi, se a di Bondye li menm, l ap reklame sa pèp la fè ki pa akò nan volonte li. Jodi a, wè, y ap boule lansan, wè, jodi a, wè, yo ap boule lansan, epi tou, ki sa k pase? Wè, yo ap boule lansan sou lotèl, sou lotèl la. Y ap boule lansan sou lotèl mwen an, pou m pa janm bliye moun ki fè ofrann lan di a, denmen, men denmen ki sa l pral fè? Denmen yo ap sèvi, y ap fè sèvis pou zidòl, y ap fè sèvis pou Satan, yo ap di Satan mèsi. Wè, wè anpil moun do, lè moun nan fin mande Bondye yon bagay, wè Bondye fè sakrifis li bay moun nan bagay la, angiz moun nan ta leve men n anlè pou l ta di Bondye mèsi, wè w tande moun sa, wè se Satan l al di mèsi. Wè, l al di mèsi, l al di se dyab li yo ki ba li tèl bagay. Èske dyab konn bay vre? Wè, èske dyab konn bay vre? Èske Satan konn bay vre? Mezanmi, an nou soti nan fènwa sa a. An nou soti nan kote nou ye a. An nou kenbe prensip nou. An nou konnen se sèl Bondye ki te bay Pitit li, Jezi Kris, pou sove lavi mwen menm avèk ou. Jodi a, si mwen avè w gen lavi, se paske Bondye vle. Men si Bondye pa t renmen nou, li pa t vle, nou te ka pa t ap viv ankò. Epi pi devan men sa l di, yo pran plezi nan fè zafè pa yo jan yo vle. Nou wè lòm nan pran plezi l nan fè sa lide l di l. Li pa fè sa Bondye di l non, l ap fè afè pa li. L ap fè sa lide l di l nan jan ke li vle, kòmsi se li menm ki gouvène. Ya di li gouvène tèt li, li ka fè sa l vle. Frè m avèk sè m yo, Bondye pa pran plezi nan bagay sa yo, paske bagay sa yo, yo pa rete Bondye byen. Wè, yo pa rete Bondye byen. E nou konnen trè byen, Bondye nou an se yon Bondye ki jalou anpil. E Bondye nou an fè jalou pou nou. Wè, Bondye nou an fè jalou pou nou. Li di konsa, yo kontan fè vye bagay lèd yo ap fè yo. Yo kontan fè sa. Wè, yo kontan fè sa. Sa di sa se on plezi pou yo. W ap gade kòman pèp la pran moun nan pou yo touye, pou yo fè pakèt vye bagay e Ayiti. Epi tou, yo kontinye nan ka sikonstans sa. Yo kontinye ladan l pou yo se plezi li ye. Pèp la pa gon kè fè mal ki ta pou fè l konnen e kòman nasyon an ap soufri anba yon lòt nasyon. Wè, nasyon ou te okipe, nasyon e ou te konn ap dirije, ou te konn ap kòmande, epi tou jodi a se li menm k ap fè w tounen esklav, lakay li, e se li menm jodi a k ap rele chalbawou dèyè w, e li menm jodi a k ap meprize w, se li menm jodi a k ap gade w kouwè fatra, e pa pou lòt bagay, se paske w pa byen sèvi Bondye, ebyen Bondye li menm li fache, li vire do ba ou, ebyen l lage w nan men Satan, ebyen Satan pran w, li mete w nan jwèt, Satan kare nasyon ayisyen an, kouwè poul li pou l mete yo nan batay, kouwè chen li pou li mete yo nan batay, li fè yo menm menm y ap batay avèk tèt yo pou youn ka touye lòt. Frè m avèk sè m yo, an nou retounen vin jwenn Bondye, an nou konsyans nan sa ke nou te fè yo ki pa t akò ak volonte Bondye, ebyen ann al di Bondye, Papa, padone nou pou sa nou te fè a, nou p ap kontinye fè l ankò. Bondye se yon Bondye de mizèrikòd. Jezi Kris se yon Jezi Kris de mizèrikòd. Li kapab tande nou e konsa li ka padone nou. E rive nan vèsè pi devan, ki sa l di? Li di, mwen menm tou, m ap pran plezi m aji ak yo menm jan yo aji a. E konsa Bondye di, sa koute byen wi, Bondye di li menm tou li vin ap pran plezi l aji avèk nou menm jan nou menm n ap aji a. Si nou pa gon konsyans, ebyen Bondye tou p ap pran konsyans li menm pou l ka padone nou. Wè, pou Bondye padone nou, fòk premyè, fòk nou gen yon konsyans pou nou konnen ke se li menm sèlman nou dwa sèvi, se avèk li sèlman nou dwa ye. Wè sa l di nou la, li di konsa, li di konsa ak yo menm, ak yo menm jan yo aji a. Li fè konnen ke m ap fè malè yo pè rive yo a tonbe sou yo. Koute byen wi, l ap fè malè yo pè pou rive yo a tonbe sou yo, paske mwen rele yo, mwen rele yo, pèsonn pa reponn. Wè sa Bondye fè nou konnen. Malè nou ta nou pè pou rive nou an, Bondye ap fè malè sa a rive nou, paske li rele nou, pa gen pèsonn ki reponn Bondye. Atravè yo pa reponn Bondye, kounye a Bondye sètoblije kite kenpòt bagay rive yo. Frè m avèk sè m yo, Labib se chemen laverite l ye. Labib se chemen lavi. Si nou bezwen gon lavi long, nou bezwen gon lavi espesyal, an nou tounen vin jwenn Bondye. An nou tounen vin jwenn Bondye. Menm ou menm ki lakay Bondye, ki lakay Bondye, se pou konsyan pou retounen vin jwenn li. Ou pa konn si dirèkteman w lakay li, ou pa konnen si w byen avèk si w pa byen, paske zansèt ou yo te konn ap fè yon pakèt bagay ki mal, ebyen ki sa k pase jodi a, lakòz zansèt ou yo te konn ap fè tout sa ki mal yo, ebyen zansèt ou yo fè ou pa ka pran plezi w lakay Bondye jan ke ou ta pran ni. Li di, mwen pale yo, yo pa koute m. Wè, yo ap fè sa ki mal devan je m, yo pito fè sa ki p ap fè m plezi. Wè, paske pèp la, se sa ke yo ap fè. Bondye, menm si Bondye pale yo, menm si yo wè laverite a devan de je yo, yo pa pran, epi sa konsyans, yo pa pran konsyans. Yo kontinye ap fè sa ki mal. Nou wè kòman bagay la ye, frè m avèk sè m yo. Wè, yo kontinye ap fè sa ki mal. Yo wè kòman pèp la ap soufri. Yo wè kòman pèp la ap kouri. Yo wè kòman pèp la mal mouri. Yo wè kòman pèp la mal tonbe. Frè m avèk sè m yo, yo pa pran konsyans. Yo pito kontinye fè sa ki mal. Ebyen, ki sa k pase? Bondye sètoblije kounye a. Bondye fè yon kòlè, li lage yo. Ki bagay ki mal, se lè w kite Bondye fè kòlè kont ou menm, Bondye sètoblije lage w, ebyen l di konsa ke wa fè sa w vle. Frè m avèk sè m yo, an nou pran konsyans, an nou retounen vin jwenn Bondye. E dèske nou retounen vin jwenn Bondye, e konsa li menm Bondye, li va beni nou. Ke Bondye beni nou, Bondye gade nou, Bondye kouvri nou. Se zanmi w Pastè Nicolas Jean Baptiste ki te la ansanm avèk ou. Si pa gen okenn enkyetid, w ap tande vwa m demen maten nan menm lè ankò. N ap kontinye pataje lapawòl Bondye ansanm kont bagay ki rele. kont bagay ki rele abominasyon an. Sètadi abominasyon an, se paske ou gon pakèt bagay ke w ap fè ki pa nan volonte Bondye. Sa Bondye di a, se pa li w fè, ou menm ou kontinye nan fè sa ki kont volonte Bondye, e sa k fè w ap viv nan abominasyon. Ke Bondye beni w, Bondye gade w, pase yon bon jounen.